Salitasyon a chak fanatik nou k ap swiv nou sou chanèl nou an. Jodi an nou pote yon nouvo videyo pou nou sou yon nouvo sijè ki diferan de sa n te pote pou nou avan yè lan. Rete branche epi n ap jwenn tout bèl bagay yo. Jan nou te pwomèt ou, ou ka sipri pou wè se de bagay sa yo nou pral pale. Nou pral pale de 3 karaktè ki ka fè yon fanm yon vrè fanm. Ki karaktè yo ye? Premyèman se byenveyant, dezyèmman yon fanm souriyant, twazyèmman yon fanm silansyez. Kòman nou pral konprann sa yo? Nan byenveyant, yon fanm ki byenveyant se yon fanm ki gen kapasite pou l montre l janti, pou l montre l atansyone anvè lòt moun, Se yon moun ki gen yon manyè trè dezenterese e konpreyansiv anvè tout moun. Èske se nan sans li pral konprann si ou mande l pou l fè yon bagay ki mal, ki pa fè w plezi pou l fè l? Non. Èske tou se yon fason pou fi sa a, si ou entwodui l nan de zak ki pa bon pou l dakò pou l montre w li konpreyansiv? Lwen de la. Men se yon moun ki toujou fè moun anvi tande l. Se yon moun ki toujou fè moun anvi pase bò kote l kòm etan yon fi. Menm jan yo toujou di l, yon fanm se poto mitan yon kay, konsa tou yon fanm pou mwen menm se poto mitan yon sosyete. Si chak fanm te gen kapasite byenveyans sa lakay yo nan chak sosyete imèn, ebyen, Sosyete yo, yo t ap gen anpil valè, yo t ap gen de gran pri pou ke tout moun anvi viv nòmal. E nou pral konprann yon fanm tou ki byenveyant, mari li, pitit li ap santi yo an sekirite moral e sekirite sosyal anpil fwa. Pou yon moun santi li gen valè, men premyèman se kote l ye a nan patri pa l pou yo onore l. Yo souvan konn di pwofèt pa onore nan patri l, men nou pa ta janm imajine si toutfwa pwofèt la te onore nan patri l, li t ap santi l pi kontan. Nou pa janm imajine sa? Ebyen, se de menm chak moun ki gen yon fanm byenveyant bò kote w, bò lakay ou, nan travay ou, nan tout aktivite w, ebyen w ap toujou santi w an sekirite. Dezyèm bagay ki moutre nou yon vrè fanm, se yon fanm ki souriyant. Se yon fanm ki manifeste bòn imè li anvè tout moun. E li gen yon kapasite pou l moutre jantiyès li pa yon souri kèlke pa, avèk yon akèy ki trè emab. E sa pral montre w ke fanm sa a, li se yon fanm ki yon vrè fanm. Ebyen sa n pral konprann, souri an li pa vle di pou moun nan li tankou yon vivi, yon moun ki toujou dan l toujou deyò non! Sa vle di moun nan ap toujou yon fi ki trè rezève, yon fi ki trè ki trè respektyez. Lwen de la, se pa yon fi ki pral vann souri. Men se yon fi ki toujou gen yon tanperaman, vizaj li toujou reflete yon bote, yon senplisite pou tout moun toujou anvi abòde l. Ou pa konn wè pafwa gen de kote ou prale, ou pa konn riyèl lan byen, ebyen ou wè yon fi tèlman ou wè min li mare, menm bonjou ou pè di l, se paske tou senpleman li pa genyen yon karaktè fanm ki se yon fanm souriyant. E nou pral konprann souriyan ki sa l ye, se temwanyaj tou senpleman a kelken. Ok, ou jis temwanye ak yon moun ke ou an pè, ou jis temwanye ak yon moun ke ou santi ou vrèman relache. Se yon ekspresyon riyez, yon souri. Se yon ekspresyon ki make yon mouvman lejè de vizaj ou. Ou konprann, sètadi, chak fi, chak fi ta dwe genyen yon karaktè sa lakay yo ki se yon fanm souriyant. E twazyèm bagay la, ou ta sezi tande l. Ou ka menm etone pou m ta di w konsa ke yon fanm ta dwe yon fanm ki silansyez. Èske se yon fanm, lè moun ap pale, ki jis met men nan bouch li, k ap koute? Èske se yon fanm tou tout sa w di l li aksepte? Èske se yon fanm tou tout kote w voye l li ale? Èske se yon fanm tou tout jan w manyen l li aksepte l, lwen de la, men se yon fanm ki aprann koute lè moun ap pale avè l. Se yon fanm tou ki aprann obsève. Se yon fanm tou ki aprann obsève epi pou l korije. Se yon moun, lè l yon kote k pa fè bri. Se yon moun lè l pale l p ap deranje lòt moun. Se yon moun tou ki jis atansyone a tout sa k ap di li menm pou l reyaksyone. Yon fanm ki silansyez, se yon fanm tout moun ta anvi ret kote l, tout moun ta anvi tande l, waw, tout moun renmen wè lè l ap pase, tout moun renmen wè lè l prezan. Paske se yon fanm ki silansyez, li p ap deranje lòt moun. Ou wè 3 karaktè sa yo, se yon fanm byenveyant, yon fanm souriyant e yon fanm silansyez. Enben se 3 karaktè ki fè yon fanm, yon fanm total, yon fanm kapital. Jan m te di l dènyèman, swiv tout seri sa yo e pataje yo avèk yon bon zanmi w, pataje yo avèk yon fanm ou konnen ki manke youn nan karaktè sa yo ki ka fè l yon fanm total, afin ke l va devni yon fanm total tankou w, tankou kouzin ou an, tankou sè w la, tankou mennaj ou a. Deja, mwen swete nou pataje, abòne ak chanèl la, epi pou nou ka vanse ansanm.